Jephté, si m wè anèks Guy Wewe Radio a rete Ayiti toujou, nou pase goudou goudou, nou pase ensekirite, nou pase tout bagay, monchè, m ap di pèp ayisyen se gras a ou ki fè m pa fèmen biwo Ayiti a, brother. M pa fèmen biwo Ayiti a, se gras a ou. Se lè gon pakèt nèg ki etone lè yo di Guy Wewe la. Gon flannè n fèk resevwa la, li di Guy Wewe ap jere gen bagay dyaspora la a wi. Jephté, e monchè m pa ba w manti men se ou k fè nou kenbe biwo Ayiti a, li t ap fèmen brother. Li t ap fèmen paske ane sa a, Ki fò m di w sa tou. Depi 2019 nou nan lokal kote w wè nou ye a, n ap peye li chak ane. Nou met espwa nan peyi a. Moun nou pa fè djòlè pou ti bagay sa yo. Lèzòm pa konnen yo. Men jodi a. Men sa gen tou. Alò, nèg yo, non sèlman nou gen anèks, nou gen lokal, anplwaye n ap touche byen. Jephté, met granmoun sou, tande papa. N ap frape. Ala piti djòlè, ala se la. Guy, m p ap ba w manti. Anpil nèg konn ap di nou pa fre, men aswè a m sot n al gade, gen bagay wi, gen bagay wi Guy. Genlè pewòl la fèk fèt la. Genlè pewòl ou fèk fèt. Ah, pewòl la fèk fèt, gen bagay nan men nou. Guy, ou konn sa genyen? Nèg yo ka toujou resevwa, resevwa e gen mwayen. Men ou wè nèg yo radyo a lè w la, nan mwens ke 1 an fizik la ap chanje. Jephté, Jephté, genlè pewòl la fèt. Jodi a 2 wi, 3, jodi a, konbyen jodi a ye? Pewòl la genlè fèt, Jephté. Monchè, men sa k gen, Guy. Lè w nan biwo radyo a, ou mèt achte kredi epi premye a rive n ap peye. N ap peye. Menm jan lotomobil.